Yo, sof ke papa, ban m de grenn bannann non papa. Jan m ap gad la menm, m pa gade konsa non papa, bannann yo bon. Bon, ou pa ka vin kay moun men la, e visye w fè menm. E bannann, e bannann yo te wè la, m bon, bon, mete yo la, bon, bon. E bannann yo te wè la. Ban m sa monchè, ban m sa. Sa w fè konsa? Oh, gad misye, e bòchi jwe menm. Manti, w ap jwe. Ah. E bannann yo te wè la menm. E bannann madanm mwen ap vin kwit ban mwen frè. Li pa menm ase pou m manje non frè. Ou gen madanm? E ti dam nan ou te. Ah monchè, ah, m panse son bagay serye misye ap di m la. Ah monchè patnè m ou ye, ou mèt ban m 3. Oh, ou ban m 3 sa monchè. Petèt m a fè ti fanm. Talè ou gen fanm? Sa pral fèt pou ou? Mwen ka fè l monchè. Mwen ka fè l. Alèz wi papa. Bon, yo, m ap tcheke w wi men. Ou visye anpil pa vre? Tande, m ap tcheke w. Aprè sa w ap ezi pase la ankò tande papa. Alèz. Mesye o. Mesye anpil. De grenn bannann m gen la wi, nèg la pa wè nan kisa pou l wè nan, nan grenn bannann mwen an l wè. Antouka, ti fanm sa, ayayay. Misye bannann mwen yo l te wè la. Ban mwen tire w la pou li, yon lòt moun gen dwa pase la, la pral mande m di. M pa pran tout bagay, bannann pou madanm mwen al manje, al bouyi ban m manje. Oh cheri, sa gen la ou te vini? Mwen ap chache w anndan kote w te ye la? Ah, m chita deyò a. Ki rezon w chita la? M pa pou anyen non. M ap panse a lavi. Bon cheri, sa w gen la? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? M ap panse, paske depi lè w te fè 3 jou deyò a, m pa janm konn kote w te ye a midi. Sa fè m mal. Ban m di w, sè m. M se mari w. M mete w alèz. M ba w tout verite. Se ou k pa vle kwè m. Poukisa w pa vle kwè m? M di w men kote m te ye e m pa ba w manti e la m te ye vre. Se sa k te rive m, se pwoblèm nan k te ye. Men m pa wè pou ki rezon ou gen yon pwoblèm yon kote ou arive fè 3 jou san ou pa janm rele m nan telefòn, m pa wè pou kisa. Ban m di w. Sa k di w kote m te ye a m te ka itilize telefòn? Pa fè sa. Kèt, e pa tout kote w ka itilize telefòn. Ou mèt di m tout sa w vle. M pa renmen fason w met vizaj ou a menm cheri, pa fè m byen ditou ditou. M alèz avè w. M avè w tout verite, m pa kache w anyen. Ou mèt di m tout sa w vle di. Sèl sa m konnen, m p ap kwè nan yonn nan sa w di m yo. Ebyen kounye a se nan pa kwè nan sa w di m yo. Kisa w vle pou m pwouve w la? Kisa pou m pwouve w ankò? Sèl sa m konnen, m ap pran yon desizyon avè w kanmenm. Ki desizyon w pral pran avè m? Ou bay tèt ou pwoblèm, tandiske mwen menm m vle cool avè w, m vle alèz avè w. Nou menm gason. Se pa kesyon nou menm gason. M ka konprann ou ka di nou menm gason, men plizyè ladan nou diferan. Sa vle di ou met nan tèt ou kote m te ye a, se ak fi, se ak sesi, se ak. E sa w met nan tèt ou. Men se sa kòmsi se sa ou vle menm vin avè l. Men, je w chèch anpil. Ay bay mesye yon degras mesye an fèm gade bagay sa wi men. Yo, sak gen menm frè? Ah yo vin fèm yon tenten la m pa dakò avèw menm non papa. Konsa menm menm, ou voye m al jere yon bagay pou ou menm epi w al vann mwen a fanm nan ankò menm. Ah sa e bagay kokorat li ye monchè. Ou pa dwe fè m sa monchè. E bagay la m al jere a l byen bon pou ou. M pa wè rezon pou te fè sa menm. Wi. Ah ou vèmin pa sa papa, kote w ye la menm frè? Hein? Ebyen fò ta rive sou mwen talè wi frè. Tande menm. Bon, pa gen pwoblèm frè. Men m swete w pa fè m kaka sa ankò non. Ebyen ok, pa sezi. Dakò frè. Kèt! Bon, an pasan menm, misye vre m al jere bagay la pou li vre, men m gentan byen lwen a fanm nan la. Antouka, gon bagay fanm nan te di m m pa janm ka bliye di non men. Manzè te di m pale pou tèt mwen men m pa ka bliye bagay sa vre non papa. E pandansetan m pa t menm pase bon bagay konsa. Ou pap janm bay reyalite a non. M pa renmen fè fason w fonksyone nan kay la avè m ditou ditou. Ou se yon pwoblèm cheri. Lè m sòti, m al pran plezi avèk nèg yo, ou gen pwoblèm. Lè m vini nan kay la, m fè twòp tan, ou gen pwoblèm. Kounye a la mwen sòti, yon pwoblèm mwen gen. M fè 3 jou yon kote, kounye a la ou di m te a fanm tout bon, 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 finalman, finalman. Enben, enben kounye a la yon sèl kote m rete pou m lage kò m, nan toure boure pou m wè si w ap, kòman w ap reyaji. Pa gen pwoblèm, tout sa w di m yo m tande tout. Sèl sa m konnen, pa gon sekrè k pa devwale. Pa gon sekrè k pa devwale? Enben, enben aktive GPS ou sou mwen. E sa m te ka di w? Si lè m sòti deyò a m al pran plezi avèk nèg yo, ou swiv mwen. Ou vini ou di m swiv mwen, ou wè kote m ale. Bon oke, pou nèg yo, sa fè kèlke jou m pa t al kote yo avan bagay la te rive a. Oke, m dakò ou pale avè m, madanm mwen di, a oke, tèl bagay fèt tèl jan, m dakò a sa w di yo. Kounye a la, mwen gen yon pwoblèm, m al yon kote, mwen rive fè 3 jou kote a, ou te vle pou m, a mwen di Silvi, oke, ou te vle pou m te moun. Atò, pou kisa w pran m la? Ou mèt fin fè tout salte w epi w vini vin ban m manti, pou kisa w pran m? Genlè e paske w wè chak lè w vini w ban m yon pawòl m pran l nan men w. M pa gen tan pou m pale avè w tande. Wè m nan kay la gade m sèlman pa pale avè m oke. Ou konn lè m nan kay mwen, pa konn kote pou w kwaze avè m nan. Se te bon grenn erè m vin chèche wi boo. Sonje jou m te vin kote w pou patnè a? Ahan, lè m te di w sa k fè w pa poze cheve pou kò w. M te bliye pran nimewo telefòn nan wi boo. Menm m pa konn kòman fè pran nimewo telefòn nan, men w rele m kanmenm. À vrai dire, li pa t difisil pou m te jwenn nimewo. Bon, ou konnen tout sa yon moun bezwen, li pa difisil a twouve. Waw! Konbyen tan genlè ke m mande enfòmasyon sou ou, di m swadizan rele Lesage epi pou sa yo te just ban m nimewo w. Ebyen, ou se tande bagay sa li ye. E kòman w ye menm? Mwen se bagay ti peko k ap regle. A ou konnen bagay yo konsa yo ye. Se ti kòb k ap fèt. Konprann? Fò eseye bagay yo. An pasan, ou pa di m non sa k pase menm. Ki bon vant kenbe w la? Bon, se tèt ou menm pou m ta di sa. Pase, an pasan tou, m te byen anvi wè w wi. Ou pa konn kòman fè rate. Kòman fè ou anvi wè m pandansetan ou pa menm mache a zanmi w lan? Bon, e zanmi w lan ki te voye w? Fanm mwen rele m wi. Mwen menm pa ladan. Yo, m plis kwè lè m ap ekri, paske lè m ap ekri pi byen dekri. Ki pou m ret nan pye w si avan son mòn m ap monte. Oh non m pap ka rete si bagay yo pa chanje. Oh, oh non m pap ka Fanm y ap ban laverite, mwen pap enkyete, ni mwen pap etone, dayè konnen se. Ça va? Non, pa kont, sa ka toujou rive. M ka toujou fè sa. E sa ki enterese w? Wi. Bon, e pa li ki enterese m. Kisa ki enterese w? M pa panse mwen renmen w ap gade pale a, m panse se fizik ou t ap gade. M ap gade nan zye konsa. Bay, bay zanmi m gade. Menm ke m konnen m ka mouri aprè, men m ap yon bon bagay, yon bèl fanm. M swete sa. Ebyen ok, m ka rete non paske se yon bagay m ta pral m pral jere pou mwen, m panse y ap pi fasil pou mwen. Li pa posib m ka rete. M bezwen w wi. Gen yon bagay pou m pale avè w. Kounye a la. M pa ka tann ankò kounye a la. Mèt pale. So, m t ap pale avè w, m te di w m pa t ap fè anyen avè w. Konn sa m gen la kounye a? M ap vomi. Konprann? M ap vomi. E m pa ka kite bagay sa sekrè sè m nan konnen. Kisa? Kòman w ansent la manman? Te met rad sou mwen lopital li pral avè m la. M fè rèd, m di m pa prale, li di m prale. Sè w la di l pral lopital avè w? Ou ansent? Chèf la anba pouvwa non, non fè de tèt sa a pa la. Pa fè kite yo. Kòman sa? Ou fè menm mesye a fanm nan mesye. Sa w fè menm? Yo, ou konn yon bagay? Men tou, e fò m ba w fè yon bagay mwen epi ou pa menm konn ban mwen okenn repons, ou pa di m sa k tonbe, ou pa di m sa. M rele sou telefòn m pa ka menm fouti jwenn ou. Sa k pase? Baz, m sonje se vre frè. Men m la, sou nimewo a m sot rele w la, e nimewo m li ye. M t ap jere sa e papa. Ou t ap jere sa, men jiskaprezan ou pa rive sou mwen menm pou ban m okenn repons. M ta pral ba w nouvèl monchè. Bon ou konnen vil la li menm, vil la pa fasil monchè. M pa t ka sòti menm pou m te tire nan vil la menm. Ou pa konprann sa m di w la. Ok, misyon m te pral regle a. Bon tout bagay ok frè. Men konn sa wap fèm avèm. Kòman kòman m bezwen konn sa. E lakay si si la si l mete m deyò. Li gen tan ap di èske ansent m ansent èske dam nan ap ansent. Si l mete m deyò. Men konn sa wap pran angajman pou pran mwen baz. Mwen prè pou m pran responsablite m avè w men m prè men Vava men Vava m pa ka konprann kòman w ansent lan ou ti bay yon ti gout yon jou yon ti gout yon jou pou gentan ansent Vava. Ay men ou konnen m pa ta gen enfòmasyon non. Oh ki enfòmasyon ou konnen? Ou konnen de mwen? Ou konnen sa m ap fè sou ou oubyen sa m di sou ou? Kisa k pase? Sa w di fanm nan? M pa okouran de sa w ap di a la non. Ou pa okouran? Menm. M pa okouran ditou non, okontrè. E mwen ki te voye w ale di yon bagay mwen jiskaprezan. Menm wè w la ou pa menm di m anyen sa k ou di m tout bagay klè men ou pa di m. Ebyen, m di w tout bagay klè, men èske ou menm jan w fè liv nan l bon? Bon menm kòb la ou pa ban mwen, ou pa t pwomèt mwen kòb, kot kòb la? Yo, e an palan de sa tou, m te kontan, m te kontan pe ba ou. M te kontan pe ba ou la wi, men jiskaprezan ou pa di m sa k tonbe men kounye a w ap di m vè m pa gen pent nan men m, m pa gen e kòman sa yo di a bagay yo konn pentire a, m pa gen l nan men m, kè m fè vè nou la, kè m fè. Sa w di fanm nan w ap koze avè l la? Yo, n ap gentan pale, paske mwen sijè sa long. M gon bagay enpòtan m pral regle la, n ap gentan tounen sou sa tande frè. N ap gentan tounen sou sa tande papa, paske m gon bagay m pral regle wi. Gade kaka mesye. Mesye Blom, ay di l ale kòmsi, ay di pou m pa pale avè l de sa, l ale. M pap ret la non, m pap vin pase mizè la e m gentan konnen lap mete m deyò. Sa wap fè avè m? Lè w te di m ou pa gen mennaj. Wap degaje w, wap pran angajman, wap pran m, wap okipe ni mwen ni pitit la. Kòman wap panse a lopital m di w m prale? Bèlè m mal tande sa m di w la m pral lopital. Si m vin la, m ansent lap tou mete m deyò. Depi yè lap di m kòmanse ranje rad mwen. Pap vin di m wap bay la talè lè m vin sòti, map rele w pou vin dèyè m. Nyanyanyany, kòmsi w pa tande. M ok dakò. Lap panse. M pat di w non. Ki moun sa? Hein? Antre moun nan. Bonswa. Bonswa. Chita non. Nan mwen pou te di w chita tou. Lè fini pou tal pale m mal. Ou p ap jwenn mwen. M ap pase kò mwen menm. Anfòm wi menm. M anfòm wi, kot sè w? Bon, m pa wè l. Li pa la non. Malerezman m pa la. M ap vin talè. Apre sa, e kote w m te mete w? Bon, men mwen. Tout bagay anfòm pou ou? E pa sa non sè w la di m. Sè m nan s on moun, s on moun. E kote w te ye pandan 3 jou sa yo m t ap chèche w la? Bon, m panse l di w tout bagay, si l di w m pa anfòm. M pa kwè manti an l al ba w pou l pa ban m bagay la. Non, a vrai dire li di m ke w ansent. Kwa? Merde! Kounya m cho. Shit, man!